Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete nan de bò bouboun ou, m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou Niswès 2, se avèk yon plezi pou m antre lakay ou pou m pote nouvo videyo sa pou ou, nou deja wè tit la m pral pale nou de Lydie Joseph ansanm avèk pastè Makès. Epi m te poste yon videyo, si w potko wè l m ap mete link lan pou ou nan deskripsyon videyo sa pou w kapab konprann zen an trè byen. Ebyen lè m te poste videyo a kisa k te di nan videyo a, pastè Makès ki te vin avili pitit fi Telo a, kote li te lage videyo toutouni, foto toutouni, screenshot, voice, tout konvèsasyon l te gen ansanm avèk demwazèl lan, ebyen bagay lan ta pral kòmanse konsa. Pastè Makès ki te nan kont ansanm avèk madanm li, ebyen li rele li di, li esplike li di, li madanm li li nan kont li kite kay la, l al dòmi nan legliz kote l ap dirije. Ebyen kounye a la li di ki tou jwenn okazyon li di pastè Makès konsa, Pa gen pwoblèm piske ou menm ansanm avèk madanm ou nou pa ansanm, mwen menm m te renmen w, donk li fasil pou nou de a nou fè wout lan, kòm ou pral divòse ansanm avèk madanm ou. Pastè Makès ki te reponn li di li di li di konsa, li pral priye sou sa. Ebyen bagay la te kòmanse konsa ebyen ta sanble moun yo ta pral vin gen yon relasyon men pou pastè Makès li di l pat janm gen relasyon ansanm avèk li di li jis te gen yon amitye ansanm avèk li yo byen. E yo pataje tout bagay, men pou li di, li di, se pat sa, li menm ansanm avèk pastè Makès te gen yon relasyon ki pi pwofon. Ebyen, sa k pral vin gate bagay la, li di ki ta sanble bezwen rankontre ansanm avèk pastè Makès, oubyen pastè Makès te bezwen rankontre avèk li di tou. Donk, yo te pran randevou pou yo rankontre nan Repiblik Dominikèn, sa vle di Sendomeng. Men li di li menm k ap viv Chili, pastè Makès k ap viv Ozetazini. Donk, yo t ap planifye kòman yo kapab fè vwayaj sa pou yo kapab rankontre. Men pou pastè Makès, pastè Makès te di konsa ke li pat, kòmsi li menm avèk Lidi pat, pat prepare pou yo te rankontre, jis li di, li di sa antanke zanmi l, ebyen li di ki deja achte biyè pou l kapab rankontre l nan Repiblik Dominikèn. Poutan, li di li menm fè konnen se pa vre, li menm avèk pastè Makès te gen yon relasyon e yo t ap planifye pou yo te kapab rankontre. Ebyen mezanmi, li di ki lage tout voice kote li menm ansanm avèk pastè Makès t ap planifye vwayaj, planifye lojman, tou sa, ki kote y ap kapab rankontre. Sa k pral vin kraze bagay la, pastè Makès te voye yon voice bay sè a, li te di sè a konsa ke, m pa ka tann, mwen antre, mwen pa ka tann kilè pou m wè bagay la pou m te kapab ouvè l de bò pou m wè anndan l si l woz, si l wouj, hehey! Mezanmi fò nou ta etone tande kòman ke pastè t ap lage bagay la, li anvi ouvè bouboun nan de bò. M ap lage jan l te di a mezanmi, e konsa l te di l. M anvi ouvè bouboun nan de bò pou m wè kijan l ye, èske pou m foure lang mwen anndan l èske l woz mezanmi eskize m si l di l konsa donk se pastè ki te di bagay la konsa ebyen li di ki te santi l fache estomake aprè ke pastè Makès te fin lage videyo foto toutouni li sou entènèt la donk li te chwazi li menm tou lage voice e konvèsasyon li menm ansanm avèk pastè Makès kiyès ki gen rezon donk mwen pa konnen Kiyès tou ki gen ki pa gen rezon donk m pa konnen se a nou pou nou di kiyès ki gen rezon mezanmi men m pral fè nou tande kòman konvèsasyon li menm li t ap dewoule ant Lidi ansanm avèk pastè Makès. Antouka pa bliye pou abòne pou pa rate anyen. Ann al. Men mesaj ki te voye se pastè Makès ki te ekri demwazèl lan palan de Lidi Joseph, li te di l konsa, li te ekri l 20 avril 2020. Li di l konsa, Bondye beni w sè Lidi. Mwen se pitit espirityèl Evanjelis Telò. Mwen se Pastè Makès Duméran. Se nan men Evanjelis Telò mwen konvèti, mwen fè plis ke 2 zan m ap preche ak Evanjelis la. Tanpri, mwen ta renmen pale avèk ou, sa fè lontan wi, mwen te bezwen gen kontak youn nan nou, mwen santi se yon gwo gras pou m jwenn ou jodi a sè pa m. Tanpri, fè m yon sin, tanpri, telefòn mwen li bay li, li di ankò, mwen se pastè Makès. N ap tande rès voice yo. Tou lè nou fin rive nou menm nou ka chèche yon lòt kay ki vrèman chè, se de chanm kay ou bezwen kounye a. M ap fè Zino chèche l menm si se nan zòn kote l ye a. Pou l pa twò chè, yon fason pou n ka jere l, lè w fin rive, n a jere, si n ap chèche yon lòt kay ki pi ba, ou konprann, n a fè sa. But pandan n ap fèk fè l la la, nou pa pral chèche yon kay ki chè menm jan avèk apatman lòt kote a. So n ap eseye jere l konsa. Si w ap eseye jere l konsa, m ka fè w ale an mas. Ok? m ka fè yo fè w vire tikè a, vire tikè a pou mwa de mas. Ok? Menm si l t ap fèt nan kòmansman mas la, m pa t ap gen pwoblèm a sa. Si, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ok. Ok, pa gen pwoblèm non baby. M gentan pale a Zinio, m di Zinio chèche l pou mwen nan mwa de mas la la. Ou ka fè nèg la vire tikè a pou mwa de mas, ok? M ap rele w talè paske m rive kote a la. Fè nèg la vire tikè a pou mwa de mas paske m gentan rele Zinio, m pale avè l pou l gentan chèche l nan mwa sa la, nan mwa de mas la, ok? M ap di w cheri, m pral rele mesye a, paske li pral mande m pou m peye l penalite. M pral mande l epi fini m p ap gen kòb pou m peye taksi pou m ale cheri. N ap pale bby. M di w yon bagay, e kòm ou di m sa, m sot pale avèk mesye a, li di m li solisite li, paske premyèman nou pa t gen dat bagay sa yo pou n te ale, e l ap tann yo reponn li pou l ka di m. Cheri, m pral di w yon lòt bagay ankò. Ou di konsa, w ap fè m ale kòmansman mwa mas la, pa gen kòb non baby. Pa gen kòb menm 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 pou n ale, pa gen kòb. Paske m soti kote m soti a la, ant yè a jodi a la, m prèske depanse nenpòt 300 dola. Paske kote a lwen, bis la chè, e kote m te ye a, m travay se vre, m te depanse ti kòb nan kay la. Sa vle di m vin avèk sèlman 20 mil peso. 20 mil peso, konbyen kòb li ka rive? Li pa menm bay 20 dola ameriken. Sa vle di sèl li m genyen pou tout lavi m, pou tout vi m. Sa vle di m pa gen kòb menm, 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 menm. Ou konprann cheri? Sa vle di si m prale la, se ou k ap ede m nèt, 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 wi. Paske m dakò m pa gen pwoblèm, m pral poukont mwen. M pa pral avèk timoun yo, men m pa gen kòb menm, menm pou m pran bis pou m al Santiago, pou m ale, pou m ale, m pa gen. Bon, m pa konnen kijan w ap fè, baby. Alright, menm si tankou gen bagay ki ka parèt konplike, m ap tann, m ap tann Zinio rele m la di m, la di m sa k pase, konprann, paske pral depan de konbyen kay la ye e konbyen m pral oblije voye ba li. Konprann? So, then m konprann sa, then se jis fò m fin pale avè l avan pou m konnen konbyen kay la ye, oubyen konbyen kay la ap ye, e pou m konnen konbyen m pral voye ba li. Ok? So, m ap fè w konnen. Alright, m ap tann li rele m. M gentan antre, m gentan antre. Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete m pran de bò bouboun nou, m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Ay mwen e pa po a m bezwen wè. Lè w wè m rete la m ouvè l pou m wè tout koulè wouj, woz oubyen wouj, m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l. M gentan antre, m gentan antre. Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete m pran de bò bouboun nou, m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Ay mwen e pa po a m bezwen wè. Lè w wè m rete la m ouvè l pou m wè tout koulè wouj, woz oubyen wouj, m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l. M gentan antre, m gentan antre. Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete m pran de bò bouboun nou, m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Ay mwen e pa po a m bezwen wè. Lè w wè m rete la m ouvè l pou m wè tout koulè wouj, woz oubyen wouj, m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l. M gentan antre, m gentan antre. Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete m pran de bò bouboun nou, m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Wouj, woz oubyen wouj, m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l. M gentan antre, m gentan antre. Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete m pran de bò bouboun nou, m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Ay mwen e pa po a m bezwen wè. Lè w wè m rete la m ouvè l pou m wè tout koulè wouj, woz oubyen wouj, m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l.